Kalibrezo. Stanford, Stanford. Nòmalman, gen anpil atis ayisyen ki gen 20 tan, 30 an nan mizik. Jiska mentnan gen se kay moun y ap dòmi. Gen anpil atis sa yo sipèsta, tout kote konnen yo. Lè yo pati, yo vin Etazini, Kanada, an Frans, se chanm otèl, se festival ki voye chèche yo. Pou yon tikè avyon, yo mete yo deyò deja Miami la, festival la ap fèt. M konnen yo. Ok, sa vle di ki mesaj w ap voye bay nèg sa yo? Paske m pale avè w konsa, paske m wè ou jan w viv, m toujou ap gade paj ou, misye ap bann gwo machin, m ta vle fè konsa, mwen m pa ka rayi w pou sa. E gade m gen ti dyaman nan men m tou, menm si yo pa anpil, pa gen pwoblèm. Ki mesaj w ap voye bay nèg sa yo ki di, oh, Bòzmen djòlè, Haitian Fresh djòlè, l ap met dyaman sou li? Ou menm, ki mesaj w ap voye bay moun sa yo? Nèg w ap pale yo, kòmsi, m konn tout nèg sa w ap pale yo, yo p ap janm di yon bagay konsa, paske yo konnen m. Lè yo vin Miami, e menm menm ki vin sou yo, m ba yo kòb. Menm si show a pa ba yo kòb, yo wè m nan in the back of the show. Sa vle di ou konn bay atis ayisyen lajan? Yo wè m. Yo pa gen, yo pa ba yo. M p ap di ki moun, but tout nèg yo konnen m, paske m renmen yo. M renmen yo, nou ansanm. Gen yon bann nèg t ap fè gwo bagay Ayiti, m wè yo. Y al nan festival ba Miami, yon bann kote. Yo treat yo like crap, man. M pa renmen bagay konsa. So, sa m ta di nèg sa yo, al kontinye fè sa w ap fè a, but chèche yon lòt biznis pou w ka fè kòb, pou w ka, ou konprann? Pou w ka al ede lòt atis. Paske pèp ayisyen an p ap janm show love. E lè nou tout, moun t ap gade bagay televizyon sa, ou menm, moun sa yo, e lè nou tout met tèt nou ansanm, nou di konsa, n ap appreciate and show love to the Haitian artist. Paske m konn anpil, m konn Fentan, Izolan, Wendy, yon bann moun t ap fè Princess. Sa yo gen, sa yo gen? No, yo bon. Nou sipoze, moun sa yo sipoze yon bann milyonè. Men èske yo gen kòb? E pa de kòb, m pa konn pòch yo, but m ap di w, Ayisyen sipoze sipòte yo, voye yo pi gwo. E sa m ap di w, menm si yo te gen kòb, m pa t ap janm di w sa, monchè, gade yon nèg. Ki te misye ap mande m nou bagay sa? But yeah, sa m ap di a, moun konsa e gwo non ki Ayiti, yo sipoze milyonè. Ou konprann? Ba yo 20 000 dola, pa al ba yon moun 50 000 dola pou al fè de twa chante, moun yo pa menm konnen Ayiti menm. Poutèt yo sot nan peyi sa, nou respekte yo. Ou konprann? E pa sa menm, ou konprann? Men m vin nan peyi sa, m alèz, paske m gen pitit la, m gen tout bagay, but m p ap ba w verite, si m te ka al rete Ayiti, e sa m t ap fè. E la m t ap viv, paske e la m fèt. Ou konprann? Nou soufri, but m te konn ri anpil lè m te Ayiti. M sonje nou te konn soufri, but nou te konn ri anpil. Lè w ri, ou kontan avèk fanmi w, sa pi enpòtan, w ap fè yon bann kòb, ou pa janm kontan, w nan yon gwo kay pou kont ou. Sa pa bon. M renmen bò kot moun mwen, moun mwen yo. I love my people, man. Fò m di nou ke n ap di mèsi, mèsi avèk piblik la. Fò m di nou gen yon bèl piblik e fò m di w, Haitian Fresh, monchè, ou vin la w kraze show a nan men m. Epi ou chita an sanzave vre. Gad jan w chita, ou pa. Sanzave m ye, men.